Tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt rele mwen oswa voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m reponn yon kesyon ke yon moun te poze m. Yo di ke yo te arete yo nan peyi yo avèk, yo te arete yo pou marijuana nan peyi yo. Epi yo bezwen konnen èske sa ap yon pwoblèm pou yo eseye antre Etazini. So li depan sou kantite de marijuana avèk sa k te pase nan dosye w lan. Paske si w te koupab nan dosye an pou marijuana, ou p ap ka jwenn yon kat rezidans epi p ap gen okenn waiver ki ka pèmèt ou jwenn kat rezidans. Men si se sèl vizite ou vle antre Etazini pou vizite avèk yon viza touris, li ka posib pou w ka jwenn yon viza avèk yon waiver, men li depan sou imigrasyon, li depan nan konsila, lè w ale anbasad lan, si y ap pèmèt ou aplike pou yon waiver, men li posib pou w ka jwenn yon viza touris pou w ka antre si yo te arete yo pou marijuana, men li depan sou kantite de marijuana. So, si w gen okenn krim ou te fè nan peyi w lan, avan w aplike pou anyen pou antre Etazini, pale avèk yon avoka imigrasyon ki ka di w kisa pou fè pou w ka aplike pou w ka jwenn benefis imigrasyon an pou w ka antre Etazini. M swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen nan 508 942 74 97. Epi si nou pa Etazini, nou mèt voye yon mesaj pou mwen oswa rele mwen nan WhatsApp. Mèsi.